Menm ban m stil menm pou m mache menm. Ou pa menm fout ban m stil ki pou m mache menm. Ay vini. W ap mache, w ap tranble bouda w. Ok. Enben. Tranble bouda w. Ou wè m, ou wè m. Bon, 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 papi. Ki jan w te di w rele Fayo? Fayo. Madan Fayo. Èske w wè m bon, papi? Oh, ah, monchè. Ou wè m bon? Tonnè wouch, manman! Hein? Èske w wè m bon konsa? Non, non, non. Pa bay stil Jenny sa, monchè. Kenbe, ban m baton an. Kenbe baton an. E kòmsi, kòmsi, wè. Ok, ok. Ah, ok, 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 papi. Ok, pa pran pa sa. Konsa. Yeah. Ok. Ou wè m bon? Epi men dèyè do a, m renmen l nèt. Si m kontre avè bandi yo, m ap, mesye gang yo, m ap kouri. Pa m kouri, pa m kouri, pa pran menm monchè. Epi l bay zak nan dyòl ou yo. Ou pa fout bouche yo. Oh, konsa m prale, m kwè, kou m kòmanse pran lari, gade. M ap plonje, wè. Y ap konn se te kou moun mizilman yo ye. Ou sanble yon Izrayelit. Mete l konsa, ban m wè. Li bon? Ou non, l poko bay anba. Byen ranje m, byen ranje m. Alò, kenbe, kenbe sa non. E ti bwat la menm, papa? Si yo wè ti bwat la menm, y ap gentan konnen nou. E lè moun gentan konnen. Le diamant nous appartient. Ranje m wi. Mesye Fayo. Madam Fayo. Fè vit. Ou bon? Ou p ap toufe? M bon. Anpa. Se Bondye k ap ba nou taktik sa pou nou viv. E la, kèlkeswa sa yo kite pou ou a, ou pa ka pa rich avè l. Nèg kraze m monchè. Ou bon? M bon, m bon. Ou bon la? Ou wè moustach mwen? Li manke sere, wi, li manke sere, wi. Ah, kite l konsa monchè. Ah. Wè sa m bezwen nan. Yo, Mafya. Ou konnen ou menm avèk frè a toujou nan lòt de pwent m pral mete nou yo. Ou konn lòt bwa, nou t al lòt bwa deja. M pa kwè misye te la non. Misye pa t la, e mwen ki te la. E ou ki te la ansanm avè m, avè lòt frè yo. Wè nan lòt frè yo, lòt frè m mouri m pa wè tras yo. Men m pa fistre tou non paske gen m di n ap fè nou menm. Gen m di. Paske m pa vin kòmsi fè gen m ti bebe. Shit! Depi m pa jwenn nèg la, m pa wè nèg la, m pa wè kò nèg la, m pa ka al nan radyo, m pral di sesi, dèyè m pa ka al nan komisarya mwen menm. Alèz. Nèg la te la pou l te mouri. Paske konsa m ka sòti tou nou wè m pa rantre m fè plizyè jou, m pa rantre, nou pa bezwen ap fè tèt cho. Depi m sot se mò m fè wi Sa vle di la, jeneral mwen, m prè tout ban m jeneral m ap tou kenbe linzi. Ou wè sa m di w? Alèz. Sa vle di. Yo frè, e ou k ap devan. Wè sa m bezwen lan? Dan devan, fin pale. E ou k ap devan. Salut salut tout moun kòman nou ye byenvini sou chanèl Loud and Willy a depi nou tande vwa sa nou gentan tande se Willy kap pale jodi a m pote yon nouvo video pou nou men avan m kòmanse map di nou pa bliye abòne a chanèl la toujou kite yon kòmantè pou epi like si nou te renmen ti video a. Jan nou ka wèl nan tit lan, jodi a m vin pale nou de yon feyton kap fè aktyalite sou YouTube la, ki pa lòt ke Dil pou Dil. Feyton sa nap jwenn li sou chanèl Kafe Kreyòl la, depi w annik tape Kafe Kreyòl epi nap gentan wè feyton sa ki se Dil pou Dil. Jan nou ka wè a la gen anpil komedyen, anpil aktè nou konn wè deja. Genyen tou nou poko konnen. Se pou sa m konseye nou si nou poko abòne a chanèl sa, fè sa touswit epi nap jwenn tout bon bagay sa yo kap lage a. Jan nou ap gade la nou ka wè nou wè Apami, Malpougra, nou ka pa fin wè si Apami paske Apami la li degize an fi. Apami abiye an fi, li se madanm Malpougra. Ok jan nou wè a la feyton sa li gen apami li gen malpougra dema fidèl bèl papi li gen pè kolo li gen anpil anpil lòt moun anpil moun nouvo ke nou poko konn wè ki jwe avèl antouka guys m konseye nou pou nou gade ti feyton sa nou pap regrèt feyton sa kisa li gen ladann. La nou ka wè Apami avèk Malpougra ki abiye pou yo fè tèt yo pase pou lòt moun paske yo gen moun kap swiv yo. Si nou tape Kafe Kreyòl nap monte sou chanèl yo a nap jwenn feyton sa depi premye pati a jiska dènye pati li rive a la. La li nan pati 16 la. Yo gen moun k ap chèche yo, ki dèyè yo, men yo menm ti bwat sa w wè anba ponyèt malpougra a, se dyaman k ladan l. Se chèche l ap chèche mawon avèk dyaman sa yo. Li bezwen vann dyaman an pou li kapab pran kòb li avèk Apami pou y al brase. Dayè nou konn kiyès ki malpougra deja, depi malpougra yon kote gen plezi. Antouka guys m konseye nou gade ti feyton sa. Li bèl anpil. Feyton sa li plen bandi, li plen bòs ladann tou. Nou gade la nou wè bèl papi li menm se yon bòs prèske nan tout feyton li yo se bòs li toujou ye e l gen aparans bòs la vre. Epi Dema Fidèl ki se yon gwo bandi li menm li pa jwe lòt wòl ke bandi e se yon wòl ki ale avè l anpil. Antouka guys bèl bagay, bèl bagay nou pap regrèt. Jodi a m vin pale nou de sa, m pap tèlman pale nou de feyton an non, m vin prezante nou li. Selon fason nou reyaji, fason m wè nou renmen l, m ap kontinye pale nou de li. E m gen anpil lòt feyton toujou m ap pote pou nou. Antouka, pa bliye abòne a chanèl la ki se Louden Willy epi abòne a chanèl Kafe Kreyòl la tou. Regrèt guys. Jan nou wè la n ka wè Pè Kolo. Wi pè kolo ki kenbe big Antwàn, li fin met dife nan kay malpougra, men li bezwen lage chay la sou do big Antwàn, li di li kenbe big Antwàn pandan l wè big Antwàn la, li di l ap rele anmwe pou l di ke se big Antwàn ki mete dife nan kay la. Pè kolo ki son nèg ki nou wè l toujou jwe wòl kote l ap mache fè tripotay bagay nan stil bagay sa yo. Ebyen pè kolo pa janm jwe wòl bon moun, se wòl malfèktè. Wòl bay manti, bagay twonpe nèt li toujou jwe. Ebyen nou ka wè la, li menm ki met dife nan kay la. Men kòm malere a ap pase nan zòn nan, li te bezwen wè malpougra la al lakay li a. Epi n ap gade la jan l ap kenbe l, l ap rele anmwey pou l di tout moun yo bare vòlè. Men yon moun ki vin met dife nan kay malpougra. E poutan nèg la pa konn anyen. Se pandan l ap pase l wè dife a. Li pa konn anyen de dife a vre. Se pè kolo ki mete dife a. Epi malpougra menm ki ap mache avèk apami, apami abiye an fi. Epi li menm menm li abiye an yon ti granmoun y ap mache sou baton. Poutèt pou yo pa gen kontwòl yo nan lari an. Kote nou ka wè malpougra ki menm bliye si se yon may y ap mete. Li gen defwa lè l wè Apami ap pale a yon moun li gentan ap fè jalouzi. Li bliye si Apami se yon fi li ye menm jan avè l. Depi l wè Apami gon gason ki fin pale avè l, l ap fè jalouzi aprè. Se aprè l vin panse ke se yon wòl l ap jwe, se pa yon fi li ye vre. Guys, ti feyton sa vrèman vrèman enteresan. Se pou sa m pote l, m vin pale nou de li. M konseye nou al gade l, nou pap regrèt. Bèl bagay. Nou konnen depi Apami malpougra yon kote, se plezi li ye. Se bon bagay. Ap retire strès, retire pwoblèm. Pandan karantèn nan la m konnen bagay sa yo ap ede nou anpil pou n chase anpe strès guys. M konseye nou, jan m di nou an, pa bliye abòne a chanèl sa paske nou menm nou la tou pou nou fè w konnen anpil bagay ke w pa konnen tou. Nou pa sèlman pale de feyton, de lòt bagay. Si w se yon moun ki vin sou chanèl sa premye fwa, ou mèt tou klike sou Louden Willy a w ap jwenn anpil lòt videyo, anpil lòt bèl bagay. Pa bliye abòne a chanèl la pou chak lè n lage yon bagay pou w ka toujou jwenn li. Epi depi w renmen l, reyaji, kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse guys. Apami a malpougra k ap mache avèk valiz yo nan men yo, epi gon pil bandi k deja dèyè yo deja y al pase pou y ap rive devan bandi sa yo kounya. Apami ki vini pou l fè bak, men malpougra di non kote yo rive a yo pa ka fè bak ankò, yo oblije avanse. Kounya la yo vin ap avanse, malchans pou yo, bandi yo rele yo. Lè bandi yo rele yo, kisa bandi yo pral di? Bandi yo rele, yo di a malpougra pou li anbrase Apami. Se la feyton an te tou fini, nou pa konn sa ki pase, sa k pral pase, èske y ap fè yo bo oubyen yo p ap bo. Men nou konnen malpougra s on nèg ki gen may anpil, li toujou rive jwenn yon fason pou l sòti. N ap swiv pou n wè, n pa konn kòman l pral sòti. Ok guys, se te tout feyton an, tout sa m te pote pou nou pou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye!